Lè ke mwen di w chak samdi a 3 zè, 4 è, ou menm sou Sabado Enjoy, w ap enjoy ou. Ebyen jodi a se konsa mwen antre lakay ou ansanm avèk Sabado Enjoy. Mwen menm se Toussaint Jocelyn, ou menm ou konnen ki se El Vencedor de la Vida. Ebyen, Sabado Enjoy se emisyon pa w la, se emisyon tout moun, se emisyon pèp ayisyen an. Ebyen jodi a nou rantre ansanm avèk emisyon Sabado Enjoy la lakay ou, pou ke nou kapab enjoy ansanm avèk ou. Ebyen, nou gen yon gwo atis ke li menm se chantè, se mizisyen, se li konpozitè, li fè tout bagay nèt, ebyen se avèk li nou pral entèvyouwe jodi an. Ebyen, non pa li se Patchouko. Ebyen, se konsa ke nou pral ansanm avèk li pou ke jodi an li kapab di w kiyès ke li menm li ye, kisa l fè, kòman ke l fè yo, e depi kilè ke li kòmanse fè yo. Ebyen, mwen di w bonswa ankò, telespektatè, pase yon bon Sabado enjoy. N ap pran yon ti poz, n ap tounen. Ebyen, jan ke mwen te di w lan, kounye a la mwen rive lakay atis lan, li pa konnen si m ap vini non. M pral frape, si l pa la m pa konnen, men si l la tou, m tou pran l. Ebyen se konsa. Genlè l la. Oh! Sa ka fèt la maestro? Sa k pase? Ah. Ebyen, vini, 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 vini. Ebyen, se Sabado Enjoy ki lakay ou jodi a. Oh! Mesye, men konsa mesye m ta sipoze avize m. Non, ou konnen n ap chèche atis yo kote yo ye an Repiblik Dominikèn. Ebyen, nou konnen ou menm se yon atis, ebyen nou tonbe lakay ou jodi a. Paske nou konnen ou gade Sabado Enjoy chak samdi, non? Oh, wi, wi, mwen videyo, mwen ap fè bon travay, mwen bagay yo anfòm. Ebyen, sa w ap fè? Nou mèt ka antre? Bon, mesye, m pa ka pouse nou lakay mwen, non, antre, antre, mesye. Ebyen, oke. Ebyen, jan ke ou konnen e ke Sabado Enjoy, sa ke nou fè se ansanm avèk atis yo. M kwè ke ou sot wè kòman ke nou sòti kote nou sòti pou ke nou kapab jwenn atis sa, ki se Wendy. Ebyen, li la ansanm avèk nou, m panse ke w ap gade la. Ebyen, se li menm ki pral reponn kesyon ke ou menm ou ta renmen konnen repons yo. Ebyen, se konsa ke n ap kòmanse ansanm avèk atis lan. Wendy? Maestro, sa k ap fèt? Ah, ou konnen nèg la menn. Ok, ok. Kòman bagay yo ye, bon, m panse ke jan ke nou di w lan, ke se Sabado Enjoy ki la ansanm avèk ou. Ou konnen ke nou menm sa ke nou fè se chèche atis yo kote ke yo ye pou ke nou kapab mennen yo an piblik, pou ke tout moun kapab wè yo. Ebyen, ou menm ki lakay ou, M byen kontan ke w ap gade m la a. Jodi an, ansanm avèk Wendy, ou pral konnen egzakteman kiyès Wendy ye, kisa ke l fè, kòman ke l fè yo. Ebyen, Wendy, nou deja kòmanse ansanm avèk seyans kesyon yo. Premye kesyon ke nou genyen pou Wendy, se ta va, donk, jan ke nou deja konnen non l deja, li rele Wendy. Men premye kesyon ke nou gen pou li se, Konbyen tan ke li menm li genyen depi ke l ap fè mizik? Se konbyen tan ke l genyen depi ke l ap fè mizik? Maestro, jis avan ke m reponn kesyon an, m ta renmen felisite nou pou gran travay n ap fè. Sa m ba l anpil enpòtans, m ba l anpil valè. E n ap salye gran piblik la tou k ap gade nou tou, e ki ap apiye emisyon an nan tout fason. E nan sans sa a, m wè Ayisyen ka fè bon bagay. M wè nou gen panse, m wè nou ka avanse. Yon sèl ti bagay, nou dwe chanje mantalite nou sèlman, oke? Men Ayisyen, nou gen vizyon, nou ka avanse. Bon, jan ke w di an, m konnen ke depi ke Ayisyen ini yo, y ap fè anpil bèl bagay, tankou pa egzanp, an 1804, an 2007, an 2004, an 2010, Ayisyen ini yo, ou wè tout bagay yo fè, e lemond aplodi yo, ou konprann? Ki vle di, m panse, jan w di an, n ap ka fè bèl bagay. Bon, e jisteman pou m antre nan kesyon an, mwen pa sonje nan ki ane egzak m te kòmanse antre nan domèn mizikal la, men lè m te gen 15 an, m sonje ke m te kòmanse ap pèfòme trè byen nan mizik la. M te gen 15 an. Kounye a m gen kèk tan la, m pa sonje. Tann, genlè misye pè bay laj li. Hein? M gen kèk tan la, kounya. Ou gen kèk tan nan mizik. Si w di depi w te gen 15 an ou te nan mizik, men kounye a se ki laj ou gen? M gen kèk tan, ou konprann? Non, nou konnen Ayisyen, misye pè bay laj li pou li pa al manje l, ou konnen. Non, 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 nou pa gen mantalite sa, nou pa gen sa. Ok. Donk, bon, jan ke ou di depi 15 an ou nan mizik, e si m ap gade w konsa la, m ap wè ou se yon nèg ki gen nenpòt, m p ap di l. Donk, men se ki difikilte ke ou jwenn depi 15 an ke w nan mizik e jiska kounye a la? Pa egzanp, nou konnen ke ou jwe nan legliz yo, ou pastè legliz kote ke ou te ye, fanmi w, zanmi w, ki difikilte ke ou jwenn ansanm avèk moun sa yo? Bagay sa ou konnen depi yon moun ap fè yon travay, yon travay pozitif, w ap toujou jwenn anpil difikilte nan chemen. Men yon sèl bagay mwen k tou di nou sa, tout atis k ap pèfòme, tout moun ki gen ide antre nan endistri mizikal la, m ap tou di nou sa ke si nou panse fè yon bagay, menm si nou jwenn difikilte, nou sipoze gen yon sèl je fikse sou sa nou bezwen fè a. Ok? M jwenn anpil difikilte depi lè m kòmanse aprann, m ap aprann jwe mizik. Anpil moun ap dekouraje nou, ou konprann, anpil moun ap di, ah, se pa ou k ka jwe, anpil bagay, ou konprann sa m di w la. Men, lè w gen vizyon, lè w toujou konn sa w vle, epi w met Bondye an premye tou, monchè tout sa w fè w ap reyisi nan yo. Donk, se toujou konsa ke nou konnen ke depi yon moun ou nan, w ap evolye, w ap mache nan sa ki rele ansanm avèk mizik oubyen nenpòt lòt bagay ke ou genyen pou ke ou kapab fè, e w ap jwenn anpil difikilte, nou konnen sa, e se yonn nan rezon ki fè ke nou bezwen konnen ki difikilte ke atis yo yo menm yo jwenn, e se pa pou san rezon ki fè nou fè emisyon sa, e pou nou chèche konnen. E kijan yo menm yo kapab sòti nan difikilte sa yo? Paske m panse atravè de jan w reponn kesyon yo, moun yo ap konprann egzakteman kòman pou ke yo kapab sòti nan difikilte ke yo jwenn nan. Paske w konnen gen jèn ti atis ki ap vini. Donk, nan sans sa a, m panse ke moun yo yo menm yo satisfè ansanm avèk repons ke w bay lan, ki se ou jwenn anpil difikilte, men sa pa anpeche ke ou avanse. Non, paske depi ke ou genyen yon vizyon, ou genyen yon liy ke w ap swiv, w ap rive kanmenm. E m panse ke, wè, e m panse ke se yon bon repons a kesyon sa a. E an palan de difikilte, an palan de konbyen tan ke ou genyen nan mizik, men èske nou konnen ke ou chante, ou konpoze, e ou jwe tou, non? Se, èske ou kapab fè yon ti pale nou de fason ke ou menm ou fè, kòman ou fè kenbe tout bagay sa yo pou fè yon sèl kou? Maestro, lè n ap pale de difikilte ki genyen nan domèn mizikal la, pa egzanp, chak èv mizikal, se anpil pwoblèm, se anpil bagay nou fè pou nou ka reyalize yo. Pa egzanp, tout CD sa yo la, se tèm nou reyalize avèk seri de gwoup. Sa se gwoup pa m, sa se gwoup nou pote apò ba yo nan studio. Jis avan, èske w ka fè yon ti gade sa pou nou? Sa m panse ke se gwoup Galaxy. Galaxy ki gen yon album ki rele Merci. E m panse ke maestro an li menm se li menm ki. E mwen fè pati gita. Se li menm ki fè pati gita, aranjman nan gwoup Galaxy. Ebyen gwoup Galaxy se yonn nan gwoup ke atis lan li menm li genyen an posesyon li. Ebyen, men la ankò nou gen Ministerio Toque Sobrenatural. Sa se yon gwoup dominiken. Si n ap gade byen, si n ap gade byen, n ap wè ke yo chèche koulè dominiken pou yo bay misye. Paske, si w ap gade byen, w wè tout moun menm koulè la. Bon, m pa konnen poukisa se sa nèg yo fè, men yo konn poukisa, oke. Se yon gwoup dominiken. Donk, anndan gwoup sa, se kisa w fè ladan l? Toque Sobrenatural. Bon, gwoup sa, li rele Toque Sobrenatural. Sa se yon gwoup ke m ap evolye ladan l, sa fè 3 zan. E se mwen ki mayestwo prensipal gwoup sa. E nou jwe diferan tip de jan mizikal. E sitou, sitou rock nou jwe. Ok? Ok. Sa se, gwoup sa se mwen se yonn nan moun ki fè aranjman ladan. Gwoup Galaxy. E se yon gwoup m kwè ke tout piblik ayisyen an konnen isi a. E m konnen yo pral konnen l plis kounye a alèd de albòm sa ki soti la nan mwa sa la. E ke travay yo pa fasil. Si m konprann byen ke albòm sa li soti nan mwa jen an la. Wi, li fèk soti la. Mèsi, albòm Mèsi. Wi. Donk, tout mizik sa yo se anpil difikilte, dèfwa ou pa dòmi pou travay mizik yo. Si w gen responsablite, fò w asime responsablite w. Sa se yonn nan bagay ki fè moun rive pi byen. Lè w gen yon responsablite epi ou asime l. Donk, bon, m panse ou menm ki lakay ou, w ap enjoy ou ansanm avèk atis lan. Ebyen, ou tande repons ke atis lan li menm li bay a kesyon ke nou poze l la yo. N ap pran yon ti poz, ou menm ki te lakay ou, toujou rete pran ti chèz ba w. Bon, m panse pa gen anyen ke w pral fè nan lè sa, paske ou dedye lè sa a Sabado Enjoy, se 3 zè, 4 è. N ap pran yon ti poz, n ap tounen. Donk, jan ke m te di w lan, nou soti nan poz lan, nou la ansanm avèk atis la ankò pou ke li kapab kontinye ansanm avèk seyans de kesyon e repons. Donk, Pacheco, Patchouko, Wendy, gen moun ki rele w nan tout fason sa yo, mwen menm m pa konnen. Mwen m konnen sèlman Wendy, se kiyès nan yo pou ke m kapab rele w menm? Maestro, atis se pou ou ka rele nou jan nou vle, ou konprann? E fans Sabado Enjoy yo rele m Pacheco, m pa gen pwoblèm. Yo rele m Pachuco, m pa gen pwoblèm. Yo rele m Wendy, m pa gen pwoblèm, ok? Ok. Nou relax nan sans sa. Non men, se ki non lòske yo rele w ou santi ke se avèk atis la y ap pale e se ki non ke lòske yo rele w ou santi ke se avèk pèsonaj la y ap pale, non? Bon, nòmalman, Pachuco, se sou non sa yo konnen m kòm non atis mwen, Pachuco. Ok? Ok, Pachuco. Donk, Pachuco, mwen Pachuco m konnen kounye a, m pa konnen Wendy ankò non. Ok. Donk, m panse ou menm ki lakay ou konnen ou konnen pa rele misye Pacheco ankò, se Pachuco, paske lòske ou rele l Pachuco, l santi l pi alèz avèk non atis sa a, paske se menm ke tout moun konnen. Donk, ansanm avèk sa, kesyon ke nou gen pou nou poze w aktyèlman la ankò, Pachuco, se ou chante, ou ekri, ou jwe, non? Exact. Se ki rit, ki rit mizik lòske w ap ekri ou santi w alèz? Yon kesyon ki gen 3 volè ladan l. Se ki rit lòske w ekri ou santi w alèz? Ki rit lòske w chante ou santi w alèz? E ki rit lòske w ap jwe ou santi w alèz? Sa se yon kesyon ki trè trè vast. Paske lè yon moun ap ekri yon mizik, se pa paske se yon rit, bon sa se nan ka pa m, se pa paske se yon rit m genyen ke m pral ekri, m di m pral ekri nan tèl rit, non. Moun ki fè mizik, se sa k moute nan santiman m lan ke li m fè. Donk m pa gon liy dirèkteman m ap swiv, m di konsa bon, m pral jwe, m pral ekri mizik sa an wòk, epi m ekri l an wòk. Non. Ou pral ekri l la. Si mizik la moute nan tèt mwen an reggae, m ekri l an reggae. Si l moute nan tèt mwen an slow, si l moute nan tèt mwen an blues, an jazz, m moute l konsa. Sa vle di ou konplè. Bon, ou konnen nan mizik ou pa janm ka fin di ke ou konplè ou pa konplè. Ou konprann, mwen m konprann mizik la se yon fason pou ou ka eksprime w, ou konprann? Ok. Donk, si yon bagay rive nan lespri m, m santi m vle eksprime m, m sèlman itilize mizik la pou m eksprime l. Men liy mizik nou plis jwe se rock, se blues, se konpa, se reggae. Ke se mizik sa yo nou plis jwe. Men si gon rit ki vin nan tèt mwen ki poko egziste, si fò nou ekri l, n ap ekri l konsa tou. Donk, ou poko fin reponn mwen kesyon an, men se ki rit ou santi ke ou idantifye w avè l? Bon, rit m santi m idantifye m avè l, se slow rock. Ok. Slow rock. Wi. M santi m kontan fas a repons ke ou bay fanatik yo jodi an, atis lan. Men nou konnen ke ou fè sòlfèj tou, non? Wi. Bon, m pa konnen, men sa se liv atis lan. E m ap tou di nou sa ke atis lan li menm li gen yon lekòl, yon lekòl mizik. Se li menm ki direktè, ki pwofesè li, se li menm ki fè moun aprann jwe e konn jwe mizik. Ebyen, atis lan li menm li jodi a ansanm avèk liv li, si n ap gade, liv sa m kwè se liv ke lekòl lan li menm li fonksyone ansanm avèk li. Si n ap gade l byen, donk, m pa konnen kisa atis lan li menm li kapab di nou plis de yon ti sòlfèj, yon ti bagay, ke, kisa lè yon moun wè yon nwa sa li ye, lè yon moun wè yon. Bon, natirèlman, Maestro, m kwè ke w te patisipe nan yon pwogram nou te fè isi a, nan kad de inogirasyon lekòl mizik Refugio de Paz. Egzakteman, wè. E ke nou menm nou vin isi a avèk menm vizyon nou te genyen an lè nou te nan peyi nou. E nou ap kontinye vizyon an lè nou vin isit. Nou toujou ap travay nan menm domèn nan. E n ap fòme moun yo. E menm ke yon lè nou ka pa la, ok, men n ap gen moun dèyè k ap ka bay swivi a mizik la. Paske mizik la pa gen moun ki ka kanpe l. Tankou Bob Marley te di, Nobody can stop reggae. Nou pa di nobody can stop reggae, n ap di nobody can stop music. Yeah. Ou konprann sa m di nou? Yeah. Donk, nan klas la, nou bay tout bagay, nou bay sòlfèj, nou bay pratik, nou bay tout sa ki enpòtan nan domèn mizik la pou ke elèv yo kapab evolye pafètman nan domèn mizikal la. Donk, m panse se sèlman sa wi ke m te gen ansanm avèk atis lan. Aktyèlman la, eskize, aktyèlman la, lè w jwenn mwen la se te nan travay la. Nou gen kèk mizik pou nou remèt la. E nou te fèk ap bay yon ti klas la. E nou pral nan chan de batay la pou moun ka wè e kote nou travay. Sa se biwo lekòl la. Nou pral nan chan de batay la pou nou ka wè e ki kote nou bay klas, ki kote nou fè tout bagay sa yo. Donk, bon, m panse ke se sèlman sa ke nou te gen ansanm avèk atis lan. M kwè ke ou konnen tout e de tout atis lan, non? Ebyen, nou pral wè vrèman kisa atis lan li menm li fè. Nou pral wè chan de batay lan jan ke l di an. Ebyen, batay la se pou letènèl. Pa kraze kò w. Poukisa w kraze kò w ti gason? Donk, m panse ke ou sot gade enstriman atis lan li menm li genyen nan lekòl lan. E kote ke m kanpe la egzakteman, se nan lekòl lan ke mwen kanpe la. E se nan lekòl Escuela de Música Avanzando hacia el Propósito de Dios ki twouve li anndan legliz Refugio de Paz, ki se refuge de paix an fransè. Donk, ebyen, nou pral tou pase ansanm avèk atis lan li menm, paske se li menm ki genyen, malgre ke l pa t prepare, se yon sipriz ke nou ba li. Men ou konnen, depi ke ou se atis, ou toujou prepare, ou toujou, menm jan ke mwen menm se skout, skout toujou prè, ebyen yon atis, ou dwe toujou prè. Ebyen, se konsa ke nou pral pase ansanm avèk atis lan, li menm, li pral ba w sa ke li genyen nan djakout li. E pa djakout mizik non, djakout atis la. Bon, jan ke nou ap gade atis lan li menm l ap jwe la a, m pral fè atis la yon sipriz. Paske m konnen se yon atis ke l ye, e lòske w se yon atis, ou dwe toujou prè. Jan ke m te di deja a. Donk, m pral mande atis lan pou ke l kapab tou fè yon chante pou Salvador Enjoy. M pa konnen mwen menm. Dayè, se yon atis ke l ye, li ekri, li chante, li aranje. Donk, m panse ke li kapab fè sa. Ebyen, atis la, m pa konnen, eskize m si ke mwen entèwonp ou nan travay ou. Sa ke m pral mande w fè mwen la, se yon bagay ki ap vrèman difisil, li t ap vrèman difisil pou mwen menm, non? Pou mwen menm li t ap difisil, men m panse pou ou menm l ap fasil. Se kòman ke ou kapab tou fè yon chante pou Salvador Enjoy jodi a, konnya la, nan lè sa a, kote ke tout piblik lan y ap gade w. Maestro, sa se yon gwo travay ou mande la a. Alò, men, si e sèten, si w ban nou yon delè pou n ba w mizik pou Salvador Enjoy, sa pa pwoblèm nou ka fè sa pou ou. Men nan moman an la a, yon ti jan difisil pou n ka fè sa. Ay, nou aksepte? Mwen m pa aksepte non mwen menm, paske se yon atis, li dwe prè wi mwen menm. Non, se yon bagay ki difisil. Donk, kòm yon moun pa sipoze pesimis nan lavi, Bon, se sa m konnen. Mwen se yon moun ki eksprime m atravè mizik la, ok? Bon, ann fè yon ti mete men pou mwen. Bon, eseye pou wè, paske mwen menm. M konnen ou se yon gran rapè tou, m konnen ou ka rap, pa vre? Non. M pral ba w yon ti bagay la, w ap wè si m ap wè si w ap rap. Non, non, sa la vle di se pa pou mwen, se pou nou, ok, se pou fanatik yo ansanm avèk atis yo. M ale wi menm. enfòme. Salvador enjoy. Li bò kote w, nenpòt kote ou ye, w ap enfòme. Oh. Oh, yeah, yeah. Salvador enjoy. Li bò kote w pou l enfòme w. Salvador enjoy. Talan kache ap devwale. Oh, oh, oh. Salvador enjoy. Li bò kote w, nenpòt kote ou ye. Oh, oh, oh. Talan kache pral devwale, tout sa k bèbè yo pral pale. Nan Salvador enjoy, Salvador enjoy. Oh, Salvador enjoy. Oh, tout kote yo pral mache, talan kache yo pral parèt aklè. Oh, nan Salvador enjoy. Salvador enjoy, Salvador enjoy. Oh. Si nou te gen yon kote pou nou te al kache. Pou Tousen pa dèyè nou, nou ta fè l. Paske nou timid, nou pa vle parèt, nou pa kwè nan talan ke n genyen. Oh, oh, oh. Se pou nou kwè, se pou sa, Salvador enjoy, li pare. Pou l devwale talan, talan kache, pral devwale talan kache. Salvador enjoy, Salvador, Salvador enjoy, Salvador enjoy, Salvador, Salvador enjoy. Oh, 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 oh. Oh. Salvador. Enjoy. Chak samdi, nou gon emisyon la. Bon, m pa ka kontinye paske menm enpwovize m pa ka enpwovize nan sans sa. Donk, m panse ke nou sot ap enjoy nou ansanm avèk atis Patchouko nan Salvador Enjoy. Donk, jan chantè an di an, pa kache pou ke m pa jwenn ou paske talan w lan fòk li devwale. Ebyen se konsa ke mwen menm m pwomèt mwen pou ke kote ou ye an pou ke m al chèche w ansanm avèk Salvador Enjoy. Donk, se konsa ke nou rive nan fen emisyon an. Ou menm ki te lakay ou, ki t ap enjoy ou ansanm avèk Sabado Enjoy, ansanm avèk envite nou ki se Patchouko, atis pa w la, atis ke ou renmen an. Nou konnen ke ou menm ki lakay ou, gen nan nou se elèv Patchouko. Donk, ebyen, nou rive nan fen emisyon an, n ap salye tout moun ki ap gade nou. Nou voye yon gwo kout chapo a Glossy Desalong ki bay nou tout apui li nan sans sa a, se li menm ki fè si jodi a nou la, ebyen se gras a Glossy Desalong ki twouve li nan Calle Fernandez Oriental. Ebyen, se konsa ke nou ale, babay, a la pwochèn. Enjoy.